Shit. Gade bèl ti grenn. Ban m fè yon apwoche l. M ta al tante chans mwen la, petèt m ta bon papa. Kolangit! M bon, m jwenn chans mwen. Ay. Tante chans mwen la, misye la bon. Se la madanm mwen papa. Ane pa rate. Ayayay. Se la mwen sa. Sa pa rapwoche l sa vrèman ap riske. Pran tiz nan mwen. Ti kanpe men eseye l ap wè m. E lè l pa wè m non, apwoche m, apwoche m. Lè l pa wè m non. Fon ti chita kote l la, sa misye a bon sou li. Ti chita men. Fòk nou la lontan. Pou jan pa chache yon bagay ou regle. Kite l wi. Bonswa. M ka ede w? Non, non. Pa gen anyen ki fo. Ou banm pran w la. Bon, w oblije teke m konsa? Non. Teke a pa anyen. Mwen ale di. M te chita kote w la. M te vle fè w wè m. M twouve sa e sou moun wi. Bon. Non pa gen pwoblèm. Nou ale di jan w wè nou an e stil nou. E konsa nou. Ebyen chache moun ki sal parèy ou pou fè sou moun avèl, wè m se yon. Sa yo t ap chache a, yo jwenn li. Ou konprann? M ka gade avè w tou? Ou serye la? Non, ou pa bezwen twò enkyete w. Men, se tankou mwen menm la, m sanble moun Bondye pa t ap fè yo. Yon bèl moun mesye. Timoun, timoun ooh Timoun ap bon ti bèt wi. Ti John bwè dlo, bwè dlo. Sa ta cho. Ayayay. E, tankou la, e, ban m di w non. M wè w ap gad nan telefòn nan lontan la. E, m pa konn, e, si e bò isi a w rete? Pou jan pa chache yon bagay ou regle. Ou pa santi w nwi zòrèy mwen twòp? Bon, ou konnen, sa vle di ou konnen petèt, e, ou gen dwa panse m nwi w, men mwen menm m santi m alèz pase m bò kote yon moun tankou w. E, m pa konnen. Bò isi a w rete? Di m non. Tèt ou genlè pa dwat. Non, pa dwat. Oh, ou ta yon moun tankou m, tèt mwen pa dwat. Li di tankou, ou gen dwa panse radyo sa k ta konn nan. Ay avè l m fè distraksyon m. E ay di sèl ou gen dwa panse wè m nan lari a, wè l nan men m, e avè l m fè ti distraksyon m. E m pa konnen. Telefòn mwen nan chaj. E m pa kwè telefòn ki nan men w non, iPhone 14 li ye. Paske mwen menm pa m nan, e sèl mwen ki genyen bò isi a. M pa konnen si w te ka ban m nimewo w petèt. Pandan m ta ap fè bò isi a ankò, m ta kontakte w pou m ta konn si w te la. Pou m ta ba w nimewo m? Wi, m pa konnen kòman n ap jere sa, tankou m wè w kanpe. Pou m swiv ou, ou pral lakay ou pou w al chache plim pou ban mwen, ou konnen telefòn mwen pa la, e tèt la pa la. Pwoblèm gen dwa fè m bliye nimewo a, m pa konnen. E kòman w ap fè pou w ta ban mwen avan m ale? Ban m depoze telefòn nan la, m pral pale a lwak nan tèt ou. E pa. Bagay ki pral rive. Men m pa ka wè sa li. Pa lwa non, e pa bagay lwa n ap regle. Paske sa m wè w ap pale a la e bagay lwa. Wi, kòman? Premyeman, pou m ta ba w nimewo telefòn mwen, fò w ta bwose dan w 3 fwa pa jou. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi. Dezyèmman, inifòm sa k sou a fò w ta chanje l. Ou banm pran w la. Wi. Twazyèmman, ou pa stil de moun ke m ap chache. Ke m renmen an tou. E sa vle di tankou nimewo a e tout bagay sa yo pou di m kounye a pou ban m yon nimewo telefòn? Paske nimewo telefòn ou pa nan men tout moun. Enben ban m ba w pa m nan. Ban m met pa m nan sou pa w la. Ou serye la, telefòn ou pa pral pran nimewo, jan de nimewo moun sa yo, ok? Paske li espesyal avè m. Ou wè pou m ta ba w nimewo telefòn mwen, Fò w ta benyen, chanje rad sou ou, bwose dan w, epi fè cheve w. Ti John bwè dlo, bwè dlo. Ki eta tèt ou ye la? Tankou plim kapèt. Bon, m pa konnen. Lè w fin aranje tout sa m di w fè yo la, petèt lè w pase bò isi a, m a gade si m ka ba w nimewo telefòn nan. Yon vwa vin deranje m la. Manmi? Gade yon dam anmè mesye. Se dam nan voye m anlè l pa trap mwen non menn. Hey! Ah, genlè stil sa fò m chanje l wi papa. Ki pale m pou sa, tout moun nèt son sèl pawòl. Rad sa, cheve a. Aprè si m a fè cheve a nan semèn nan, cheve a genlè vre. Cheve a pa vre papa. Si m a fè cheve a frè m, fò m al rakonte l kisa k rive m nan, l ka ede m. Si m rakonte l sa petèt la fon bagay mwen. An m ale papa. Oh! Mesye! Gaspiye m menn. Sa ap rele m lontan wi menn. Yo, Ricky, Ricky, sa k genyen menn? Oh, Perimèt, sa k genyen menm frè? Oh, apa w dezole menn, sa k pase? Mal pase semèn sa nèt menn. Mal pase kouzen. Ah, depi w di m sa m gentan konn sa w genyen menn. Eh, sa w konnen m genyen? Grangou, grangou monchè. Non monchè. M ap jere w menn. E pa grangou, si w ap ban m yon bagay tou. Ou mèt ban mwen. Enben, mete m alèz avan monchè. Enben, men sa k pase menn. Sa k pase? Yo, menn, ah. E sa k fè menn, depi semèn pase ou te di ou t ap fè yon bagay m renmen l. Ou di w ap ban m kèk dyalòg menn pou m bay, kòman pou m pale avè l. Kouzen vin dwat, vin dwat, vin dwat. Ah, monchè, ou pati. Yo menn, e frè m ou ye, ou konnen tout ide m yo, tout sa k ap pase m sa avè w m pataje l. Yo, m sot pran yon imilyasyon la menn. Ki imilyasyon pou w pran Perimèt? Ah, monchè. Yo, ou konn wè m an dezespwa konsa? Ah monchè, w ap fè m ri monchè. Kon mwen menm ki toujou. Imilyasyon menn. Ok, mete m alèz, mete m alèz. Yo, sa yo kite imilyasyon dèyè baz. Yo, e kè m pran menn. Nan wout la la, dlo kouri nan je m, men m pa vle kriye devan l menn. Perimèt kriye. Oh. Perimèt sa m konnen an. Oh, ah monchè, w ap fè m ri kounye a monchè. W ap fè m ri menn. Yo, on ti dam menn. Oh, monchè. Premye sa m te di w m te wè a, sa pa anyen menn. E sa fò m genyen. On lòt ankò. Wi. W ap fè m ri menn. M ap pale Paul serye avè w menn. Nan m ap eksplike w pwoblèm mwen menn w ap fè m ri menn. Ok, ok. Ki pa chalè. Enben. Kontinye. Monchè, e nenpòt jan menn fò m gen manzè wi menn. Paul mennen bon timoun menn. Sa Paul fen. Ou pa ka di bon timoun, Perimèt monchè. Ah monchè. Ou fèk rankontre moun nan w ap di l bon timoun menn. Enben menn. Li ka bèl. Enben ok l bèl menn. Alèz. Men, yo, kouzen, manzè imilye m menn. Ou konn tande imilye, pa pran m pou anyen. Se nòmal monchè. On moun konnen k gen dyalòg. M toujou pale avè w, m toujou pale avè w gen kèk bagay menn ou sipoze antreprann yo baz. On moun konnen k gen dyalòg menn. Men manzè, genlè sa w konn ap di m yo e vre wi menn. Kisa manzè di w menm ki fè w mal? Monchè, manzè di m konsa gade eta m, fò m ta bwose dan m pou m pale avè l. Anplis tou menn, fò m ta chanje rad sou mwen menn. Ah yow! Men si gen moun la menn, m pa wè kòman m t ap deplase. Li fin ale m pa ka deplase non menn. Ok Perimèt. Imilye. Sa manzè di w yo, ban m di w yon bagay. Ah monchè. Èske m pa toujou pale de sa ansanm avè w? Monchè e epi li ban m yon espwa tou wi, li di m si m chanje rad. Perimèt, e pa sa m di w. Ah monchè. Èske sa manzè di w yo m pa toujou di w fò w ranpli misyon sa yo? M toujou. Ou toujou a yon sèl abiman menn. Ou pa janm vle. Ah monchè. Fò w chanje w menn. M ap chanje m, men sa m ap fè. Ou konnen m p ap ka fè tout yon sèl kou. M ap fè cheve a anvan paske li baze sou cheve a anpil menn. Nan ki kwafè w pral la menm? Oubyen nan ki babè? Di m byen. Monchè, ou p ap vle manyen m vre non menn paske cheve a, li di m cheve a bay. Yo, Perimèt! Perimèt, ban m di w yon bagay. Ou wè nan sitiyasyon w ye a baz, e sèl mwen menm wi menn. K ap asepte chita menm kote avè w wi baz. Ah monchè oh. Genlè bagay yo anpil nan menm. Enben sa w ap fè mwen menm? W ap fè cheve a mwen an atandan. Epi apre sa pou m ka tounen. Perimèt, cheve w koupe deja, si e pou mwen. Enben, m met tout espwa m sou ou wi. Men kisa m ap fè? M gentan konnen, pase l di m konsa, si m chanje rad sou mwen, m fè cheve m, l ap ka gade si l ka ban m nimewo a. M pral gade si m fè cheve a an atandan, m pral wè ki espwa l pral ban m toujou. Li di m ap fin fè cheve a epi m pral pase nan zòn nan. Ebyen, Perimèt, ki pa chalè non menn. Ou mèt tcheke m lakay, m ap jere tout bagay pou ou menn. Ou wè sa m di w lan? Sèl sa papa, m p ap achte jilè non fwa sa. Non, m ap. Achte jilè, achte ti peny, vin jwenn mwen. M ap vin a jilè. Menm se radyo a m ap lane pou m. Ebyen, ki pa chalè non frè. Ou mèt lage w menn apre sa menn, tout bagay ap jere, ok? Pa gen danje non. Yeah menn, ki pa chalè. Ok, ok frè m.